Monchè, gad jan w foure men nou chita kote m nan bagay sa yo. Cheri, ou nan sans mwen. Ou pa gen madanm? Si m te gen madanm, m pa t ap la non, cheri. Nou pa janm gen madanm nou menm nèg Sendomeng sa yo. Ah, monchè, cheri, kwè m. Kwè Bwa Kale. Men w ap pale avè m Bwa Kale, ou ta retire linèt la, cheri? Pa fè sa, monchè. Kòman linèt m retire a? Sa pa, li pa lèd linèt dekwa. Men w si w pa gen madanm? Non, cheri. Men kibò w rete pa bò isi a la? Nan zòn nan la m rete a. Vle di ou konnen lè jou dimanch m toujou pran ti plezi m la, m toujou chita la. Ou konnen. M pa ta vle pandan se tan m chita la n ap bay ti dyalòg la la pou madanm moun pa vin fè eskandal la. Mwen kou yon moun lonmen non madanm, tèt fè mal pran m. Cheri mwen di w si m te gen madanm e pa t la m t ap ye jodi dimanch. Ou pa konn jou dimanch se jou tout moun al fè ti sòti, bwè ti krèm, bwè ti ji avè madanm ou bagay sa yo la m t ap ye kote w la. E ou pa janm envite m pou nou sòti menm? Pa fè sa cheri, non. Se pou la premye fwa. Kounya, nou pral pran yon desizyon jodi a. Ou wè sa m di w la? Tankou nou ka kase yon ti, kòman yo di sa? Yon ti patouch bagay pou dimanch. N ap pran ti plezi nou bagay, gen bèl plas lòt bò a bagay. Ou wè sa m di w la? O o o wi a a a a M gon grangou depi maten E m pa gen travay. Kòm m se yon nèg ki gen plizyè djòb, mwen menm kote m grangou la, nenpòt sa m wè m pa ale, yo ban m manje, m manje. Kote yon moun ta soti Bondye, sa e pa bwa kale k anba. An bon. Bwa kale mele. Ya, sa pa madanm li an. Sa se yon lòt. Madanm li an pa ka pa pase la, madanm li an, m sot wè madanm li an sot pase la talè a la, epi l ap chache fanm li. Fò m jwenn li. Ay. Hey Ricky! Oh! Sa w fè la? Men poze. Sa w fè la baz? Ah, yon grangou k ap kraze nèg. Ou pa janm pa grangou nèg sa. Depi w bezwen bwè kleren ou grangou. Ban m ba w, ban m ba w. Ou wè kounya la si w te ban m yon ti, si w te kite yon ti manje pou mwen lakay kote w la la, m t ap di w yon koze. M gen manje anba pou w pa janm pase nèg. Menm ke m kite manje w se chen m bay li. Ou pa janm desann anba. Ou pa konnen se kleren ki manje m. Kounya si w te ba zanm la lontan, lontan te konn moun moun de pyès. E pa nan mache, e pa mache. M wè moun ta pase la talè, fè tankou pa. Men kounya tounen la konsa, sa ki konsa. Bwa kale m ap dèyè m depi maten m soti m pa janm wè l non. Bwa kale, bwa kale, m wè bwa kale anba, wi dèyè a la ak on fanm. Sou ti pakè. Jan w pale bagay ta fè. Lè ou bezwen lajan ou gen pou pa pale bagay ta fè. M ap montre w kote l ye. M ap pale w kote l ye. Depi w pa vin Michel la. Depi w pa jwenn Michel la, ou dwe m 1000 peso. Depi w pa jwenn Michel la, se mwen ki dwe w 1000 peso a. Ou wè kaka kleren m ye, m ap ba w. Bon, si se vre m ap ba w 2000. Montre m Bwa Kale. Paske m konnen Bwa Kale se travay la li travay. Mari m, li pa nan la. E mari w pa nan bagay sa. Koulè wè koulè a, mari w pa nan bagay sa. Baz, m ale tande depi w bezwen lajan, w ap pale m. Ou vle konnen kote Bwa Kale oswa ou pa vle konnen? Cheri, ann ale. Montre m Bwa Kale, mwen m ap ba w 2000. M pa prale. Bon ansyen sòlda m ye lè may moutre w la m nan cho. Sa di m pa bezwen kòb nan men w, m pa bezwen kòb nan men. Pale m kote bwa kale epi m wè m pap vin sou bab. Ou wè ti pakè pa dèyè kote moun yo konn fè foto. Pale vit cheri. Kote moun konn fè foto. An wè ki kote w di m nan. Ou prese konsa m te kwè w di bwa kale pap gen lòt fanm sou ou ou prese konsa. Di m bay la baz di m pou m ale cheri. Ou wè ti pakè. Foto konn wè moun konn vin ak timoun pou jwe a. Depi w rive la w pa bwa kale mwen yo pa rele m Ricky ankò. 2000 peso. M ap vin tcheke w. 2000 peso. Ou dwe m. Bon kòb manje a. Epi pita m ap vin manje tou wi. Tout bagay nèt. Ok. Kòb m pa. Mwen menm yo di. 2000 peso plis m ap al manje pita. Bon mwen pa tou rete nan travay sa nèt wi. Tripotay bay wi mezanmi. Ban m ale, ban m ale. Ay! Ricky pap bay manti. Menm ke son nèg ki renmen bwè kleren, men depi w tande li mande lajan e m di m ap bay plis li dakò, ok. Tonnè boule m bwa kale ap jwenn ansanm avèk mwen. An li kite m, li kite m lakay, li di m l al travay poutan nan bòbòch la li okipe avèk ou. Ah ok, kounya e pa yo menm sa ok. W ap byen tonbe sou mwen. W ap chita wi, w ap chita. An, se pou ou di m w al travay. Epi se la m di w avèk tout manman penbèch ou a. Ey madanm kontwole w. Kòman pou m kontwole m nan? Se nèg mwen li ye wi, li pa te di l gen madanm. M pa wè l make nan do l non. Avè w m ap pale, kanpe tèt ou pou pale avè m. M te kwè w te di m pa gen madanm. Ba w vag, an w di w pa gen madanm, enben w pa gen madanm, ou pa gen pitit, e pa vre? Y ap pale avè w, gade fi a nan zye l. Y ap pale ansanm avè w. M te kwè w te di w pa gen madanm. Ou wè nou menm jèn gason nan Sendomeng, tonnè boule m anfen. Kounye a la ou gentan ap vin ban m makròt, e pa vre? Lè w gentan ap vin. E pa di m kontwole m, sa se nèg mwen ye. E nèg mwen ye cheri. E nèg, e vre, e vre, enben oke w ap konn sa cheri. Se nèg mwen. E vre? Epi w ap vire ou menm, w ap vire? W ap vire? W ap vire? Mennaj ou li ye? Enben sou fyèl mwen w ta pase cheri. Sou fyèl mwen w ap mache tou cheri. Tèt mwen nèg salut nèg mwen nèt m ap pran m ap pran nèt. E vre, sou fyèl mwen w ap pase bebe. E pa manyen m ou menm, pa manyen m. Pa manyen m. Kote l ap rete a? Kote l ap rete a? Kanpe. Bon cheri ou pa vle. Kanpe, kanpe kote l ap kanpe a. Oh, e pa Madanm ranje kò w. Lage kò madanm. Gade yon fi pou mwen mesye. Bon mennaj, bon mennaj stop. Oh. Bwa kale. Sa w fè la? E pou ale bwa kale. W ap kite pou fanm ou an bat mwen pa vre? E pa fè dèdo. Ah, ok. W ap fè dèdo. Madanm tounen dèyè m nan.